ti bebe, menm manje m pa ka manje cheri. Yo bebe, se mwen k pou ta di w sa m ap pran wi bebe. Gen pwoblèm la wi menn. Sa pou m fè la non menn. Fanm nan pa kite lajan nan bous mwen menm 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 lè fini fanm nan ap banm pwoblèm menn. M pa konn sa m fè a fanm sa non menn. Ooh kèt. Epi m grangou la wi, m te gen yon 2000 goud la e fanm nan m bay li. Gwo tenten an pa pale nan tèt mwen wi menn. Sa yon pwoblèm. Ah dale monchè men, ou pa ta fèm sa monchè men. Oh, sa w gen la men, apa kè w sote men. Ah, ak gen la men. Pa gen kontwòl ou non papa. Ah, nèg nan pwoblèm men wap di ou pa gen kontwòl mwen menm. Hein, ki pwoblèm ou ka gen? Jan w ye a la w gen pwoblèm frè. Ah, ou kwè e vye fanm nan menm kap banm pwoblèm menm. Vye fanm nan menm, maten, midi, swa lap banm pwoblèm wi menm. Yo fanm nan pa kite yon goud nan bous mwen non menm. Epi tou maten midi swa fanm nan ap banm pwoblèm wi Darline. Humm ou tonbe nan bagay sa menn. Baz, lè m antre ta nan kay la, son pakèt pwoblèm pou fanm nan menn. Ah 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 sòti pou sòti menn, sa w fè la menn. Yèswa m an pou m soti, ah monchè, bon m renmen fanm nan menn wap banm ide pou m soti menn. Ki bagay ou renmen, depi w renmen w pa. Bon m di w frè, pa gen bagay sa, an 2026 ou ye la baz, pa gen bagay wap kite fanm ap fè w fè de bagay menn. Kounya ou la, menm rive sou ou, menm wè w pa wè m menn. Gen de jan ou sipoze ye monchè, ou pa ka pran dominasyon sa monchè. Mwen menm la m nan yon relasyon kou fè sa m vle wi frè. Granmoun ou ye. Granmoun mwen ye. A depi ou di m yon nèg tankou m. Ah monchè ou konnen monchè. Gade depi m di. E ou k domine fanm ou pa kite fanm. Annik di gade fè sa. Pa chita la. Al la. Kraze w. Yo, m pa renmen jan w ye a. Ah m renmen konsèy la papa. Fòk ou lage pye w menn. Ah monchè. E ou menm ki ou met pye w monchè. 11 è m antre nan kay la menn, fanm nan ap banm pwoblèm menn. M gade, mwen menm tout 2 zè mwen menm, m antre lè m vle, m sòti lè m vle. Yo e frè m ou ye frè. Wè, mwen menm ki pral jere sa. Wè fanm nan la m ap tou mele avè m frè. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa nan de baz. M pa respekte prensip fanm menn, men kounya fanm mwen renmen an, ti madanm mali. M gentan ba l 3 apèl la menn, telefòn nan sone l pa pran menn. Kòm li te di m lè m santi m prè ma rele l oubyen ma tèks li men. Konbyen tèks m tèks li la, yon mesaj pou m kite pou li la wi menn. Ti manmi cheri. Depi lè w ale a cheri, m santi m pa moun. Se kounya m wè kisa w te reprezante nan vi m bebe. Depi lè m ap rele w m pa ka jwenn ou an cheri, yon sèl bagay ki nan tèt mwen, pann tèt mwen, touye tèt mwen. 2026 sa cheri, ou konn jan m te renmen w bebe. Si w pa di m pou m kite mesaj pou ou apre apèl sa yo m ap ba w ou pa vle pran non cheri. M ta gentan touye tèt mwen bebe. Fòk ou tounen wi manmi cheri. M santi bebe menm manje m pa ka manje cheri. Yo bebe se mwen k pou ta di w sa m ap pran wi bebe. M ta kriye. Pa t janm gen tòg vre menn. Ou fè m kite madanm mwen.